M ap fè videyo pou nou ka wè ekta tè. Ekta tè nou plante mayi, manyòk, e mayi, manyòk, patat pou bèt yo. Nou pral gade ekta tè a. Sa son pye zaboka, wi. Mayi sa bon vit, wi. Gen lè ou pran bon plan. Etan m ap travèse, m sal tenis mwen. Ok. Kòm nou konnen deja, bonjou, bonswa tout moun. Nou konnen depi nou wè videyo sou chanèl sa, se Ayizan, pwomotè chanèl la, k ap fè videyo pou nou. Pou moutre nou kisa egzakteman travay nou ye isit nan agrikilti. Sa k atè yo la? Gwayav? Melon? Konsa menm li ye? Kijan l rele? Moun yo ap achte l, epi n pa vann li nou menm. Hein, Fabienne? Wi, pou ji. Fè ji byen, ou pran grenn nan. Sa se nwa. Oh. Ya, ke, kot pòm nan? Ok. Y ap pran. Ya. Ya. Grenn ki nwa? Ok. Enben, pran yon kantite mwen m ale avè yo, tanpri. Enben, e pa. M di w mache avè m pi plis, ou pa vle. Avè nou pou mache. Tout sa se jaden an lan tou lè de kote yo, se wout nou fè. Sa e la nou repoze lè n ap travay, mesye? La nèg yo fè yon ti bagay tou natirèl pou yo repoze. Pou yo repoze. Ok. Enben, n ap fè wout pou n pase nan mitan. Kisa sa? Pòm. Pòm peyi. E pa nwa m wè w te retire sou tèt li an? Wi, men nwa. Enben, m ap pran, m ap pral avè yo. Lè n ap tounen, m ap keyi. Kounye a la, n pral pase anba jaden an pou n gade. Oh, oh. M pa gen mayo manch long sou mwen, mesye. Sa e pati ki gen manyòk lan? Wi. Ok. Fabi, kote w? Sou ekta lan, nou divize l an de. Nou met mayi lan tout, men nou mete manyòk lan mwatye. Lè mayi an bon, n ap pran pati ki sèlman gen mayi an. Epi n ap kite sa ki plante anba manyòk yo fin sèch, sèch, sèch nèt pou nou rekòlte l. Men se konsa. Si w poko janm wè on ekta, on ekta tè ki plante, sa se yon ekta tè. Zafè agrikilti an, depi w ladan, w pa ka ladan l pou w ap jwe, pou w ap doute kisa w ap fè, si w ap fè l, si w p ap fè l. Sa e tout kote nou sot pase an jis pa dèyè. E m pa gen dwòn, se antre m ap antre. Petèt si m retounen la, m ap fè yon lòt videyo pou m montre nou egzakteman kijan la ye. M a voye dwòn nan anlè pou m montre nou. Ok. Men se jaden an sa. Se jaden an sa. Agwonòm nan devan. E nèg ki responsab la pou nou an dèyè l. Ok. Enben mesye, kilè n ap kase mayi sa a menm? Konbyen tan la sa ap pran? Enben ok. Enben se pou sa nou pa plante pou mache an, nou plante pou nou bay bèt manje. Jous dèyè, a rive jous dèyè nèt. Ou wè kokoye k anwo yo, Faby? Ou pa wè yo? Maestro! Koupe kokoye mwen non tanpri. Pa gen okenn moun ap janm ka fè m pou fè m sispann plante mwen menm. E pou kounya la, m pa lan ankouraje moun pou vin jwenn tè ankò. Nou pa vle plante, pa plante. Fè sa nou vle. E pa sèl pale m pale sou chanèl lan, nou wè sa m fè yo. M moutre nou nan kisa m envesti. M di nou li bon. M pa ka fòse nou. Nou tout pa ka agrikiltè, antreprenè. Pa vre? M dakò, m respekte sa. E m gen mayi pou vann. Pa sak, ok, pa douzèn. Jis voye yon mesaj ban nou. Nou gen kokoye pou vann. Menm bagay lan. Pa sak, pa douzèn. Ok. M pa ka mache ankò non mwen menm. M pa ka moutre nou. Lè m retounen, m ap retounen la ankò. M a voye dwòn nan anlè. M a eseye, paske ou konnen e pa domèn mwen. Se sa m konnen mwen menm, se antreprenarya, envesti m konn envesti. Se bèt m konn leve. M fè sa m kapab pou m moutre nou l. Jan n konnen deja, se Ayizan, antreprenè ki pasyone de agrikilti a. M kontan pale ansanm avèk nou. Nou gen lontan n pa wè m. Nou ka wè poukisa n pa t wè m nan, pase tè an, se tè an k vòlè m mwen menm.